Ban m dosye Melou, Melou, m tande Melou Etazini. Wi, Melou Etazini, Melou se ti videyo l ap fè. Melou ki bò l ye ankò? Nan ki state li ye ankò? Kè ti voye chèche? Bon, m pa konnen paske se li menm, se li menm a mari, e li menm a mari l a de pitit yo pale. Ebyen, se yon fanmi k antre yo. Petèt yo te gen dwa sou rezidans, men nan moman m pa kwè gen. Kòm ou konnen Melou, Melou se yon polisyèn li ye, ni mari li. Sa yo, yo ka jwenn bagay fasil yo ale. Yo ale a timoun yo. Mwen te West Palm Beach, Lantana, moun ki di Miami li ye. Bon, an tou ka Florida l tonbe. Wi, Florida l tonbe, men m pa konnen ki state. M byen kontan. Wè Ralph, lè yon moun vle desann ou, Bondye moute w. E sa fè mwen m toujou di yon moun rete nan silans ou. Lè w wè yon moun vle mete w ba, epi tou Bondye ap leve tèt ou wo. Pa t gen moun ki t ap panse bagay, imajine w l te fè yon live, gon live ki te fèt, o Melou ap fè, ap vann, ap fè pwomosyon cheve, bagay sa yo, pou l ka fè ze, pou l ka mete bagay, bagay prive tifi a deyò, bann bagay. E poutan, e pa sa menm, tifi a bagay li t ap, bagay li t ap regle. Sa pou di antre nan bagay moun ki te gen Dorothy. Sanble l te fè Dorothy kado yon rad, epi sanble l pale sa, epi pandan Dorothy te fè yon pòs, kòmsi li sanble li menm ki te antre sou fon paj. L ap di w al remèt rad Jenny an. Li raz. Li nan sans sa, se manzè ki te Ou te byen alèz. Si m fè yon moun kado yon bagay, si m pa di moun nan sa, oubyen si moun mwen fè kado a pa di sa, e mèt afè a k di l. Lè fini tou ou pa pran, ou pa pran bagay nan men nenpòt moun. Atò pou moun ap di w, oh, jan fanatik, oh, pou Fednaelle gen fanatik dèyè l konsa, oh, Fednaelle. Nou te bezwen konn sa l ap regle pou n t al bare li. Wi, Fedna pa, Nou pa konnen. Jan Fedna fè a, pito l kontinye konsa. Menm relasyon, li pa nan pibliye pyès sou rezo. Sèl feyton pou pa ka Yo bezwen pou y al bare l, bann mèsenè, nou pa konnen. Men sèlman ap gen kriye. Sinema pap janm ka avanse non mesye dam, twòp ipokrizi. Ya, twòp zen, twòp ipokrit. Moun nan la ap bwè, moun nan devan pòt kay ou chak jou. Moun nan ap jwe feyton avè w, l ap bwè nan menm gode avè w, epitou l ap manje do w. L ap manje do w. Mwen menm, mwen menm, mis, ou te mèt tande. Ti dam nan te ye avèk Fednaelle, m pa janm panse moun sa yo te ka nan diskisyon, kòm m pa konn kisa yo te genyen. Ban m di w, ban m di w demwazèl. Mwen menm, ban m di w, mwen menm pou, mwen menm toujou tande, si yon moun nan zen, zen yon moun ka plis tande Fednaelle kòm yo toujou mete l nan zen, se bagay papa pitit li a avèk mesye. Men mwen m poko janm konnen kote yon moun moute entènèt pou l di l tande vwa Fednaelle ap pale yon jenn fi parèy li mal. Sa m poko janm tande l kò. Ya, m poko janm tande kote yon moun ap di, si yo te gen prèv kote l t ap pale l mal, yo t ap gentan lage l nan lari. Yo di w konsa lè w wè Fednaelle, fò ta di lè Fednaelle yon kote, nan yon piblik, nan yon seri de, non kòmsi menm kote avèk yon seri de moun, depi la yo pa pale nenpòt bagay. Moun nan gen de timoun l ap leve. Moun nan gen de timoun l ap leve. Imajine w ka di l ap leve yo san papa. On moun ap di yo pa wè sa Fednaelle regle, Fednaelle fè kont e fò l nan sinema. Ok, li ka gen ti pwoblèm avèk papa pitit li, moun vin mete l nan zen, moun vin antre nan sa l pa regade yo pwolonje zen an, men l fè kont e fò l nan sinema. Dosye sa m pap janm antre ladan dosye Strong ansanm avèk Fedna paske yo gen de timoun ansanm. Pierre Sandra, Sandra pa pale. Gen yon moun ki di Derly Love di se zen ap kreye. Mwen menm m pa janm kreye zen. Wè mwen menm gen pwoblèm avèk fanatik Fedna. Anfas, anfas lòt aktris oubyen aktè. Bay Sandra pale. Bonswa Sandra. Ok, li pa pale, m voye l ale. Se ke bon mwen gen foli prèt nan live epi kounya bagay. Ban pran lòt. Ralph, ki pwen, ki pwen zen an, ki, m ap di zen, ki pwen live la la? Ah, ou pa gade premye, e menm, ou pa gade premye epizòd zen an? Manman zen la, ou pa rele. M pa koute twò lontan, non. So, mwen menm, lè m te vin pale an, mwen menm se okipe te vin fè kèlke feyton k ap pase yo, but m te di nou epizòd 3 pa fè sans, se sa m te vin pale. Ah, ok. Apre sa, ki jan bèl feyton li ye, mezanmi, al ankouraje Lens e seksyològ. E degoutans lan bèl anpil, paske se yon bagay ki moute andeyò. Paske sa w gade yon bagay fò w tire leson. E reyalite andeyò l ap montre w. Menm blan, menm blan li fè yon bagay, ou tire leson de li menm. Yes, yes, yes. Men ou pa ka fè yon bagay, ou pa konprann anyen. Ou wè, ou pa, gade, ou jis pa konprann. Ou konn lè yon bagay ou pa konprann. Menm esplikasyon ou pa ka bay. Mwen pa gade epizòd 3, medam yo chita nan yon ti tèt chòp ap fè grimas e fè videyo. Grimas. A rele fè wè. Fè wè pa dire. Sa son bagay fè wè ye vrèman. Son fè wè. E Christie a li menm pap banm manti. Christie a pa parèt pwofesyonèl menm, pa ka di se paske li poko fin alèz a Jenny nan kèl lap di map fout trèt ou kanmenm menm jan m trèt Fedna, ou genlè konnen m zanmi w vre. Len ap veye lòt wi. Len ap veye lòt, ou wè sa. Ou wè sa tou? Len ap veye lòt nan feyton. Menm Jenny Queen nan pi ap veye Christie men li pa fè Christie konfyans non. Jenny Queen ki tap fè Christie. Jan tifi sa gen rankin. Humm. Pa fèl konfyans. Yon sèl bagay m konnen, telefòn Christie ap rekòde tout bagay papa. Enben tout sou men yo. Mwen menm, mwen menm pa kòmsi, e pa kòmsi zen non, mwen menm te panse moun sa yo, e Christie pou sa m te konnen konn ap di tifi sa sou entènèt la. Oh Jezi. Ralph. Mwen pale avèw. Ki zen m ap tann la? Ralph. Pou mwen, se yo kouri fè yon bagay pou vin fè Fednaelle wè. Ralph, ou konn ki ti tèt zen m ap tann ankò la? Fè wè pa tire. Mwen menm moun mèt di m renmen zen. Mwen m gon ti tèt zen m ap tann la nan Sendomeng. Fò l pete. Zen sa m ap tann. Bon, Widiana se yon manman kochòn, Milova se yon manman kochòn, Julia se yon malelve. 3 pa konn pale. Gade mwen jou zen sa pete a, verite m pa konn pran, m ap resi bwè. Kite bagay sa tande. Bon, mwen menm m pa konnen si nou k konn zen ou byen, men menm m pa t okouran lè moun pale, si zen pete, m ap swiv. Julia, mwen menm Julia m pa bagay, men Widiana, Milova, m depoze moun sa yo trè dousman. Tou dousman. Widiana, epi tann rizèz, defann li gon bagay la vin kriye sou rezo a, m sonje jan, mwen nan kè m, si yo te ka voye voice, m t ap salanbe bouda l a voice. M sonje jan. Mwen se moun nan chanje moun li vre. Malere a mouri pa ka kite l anpè pou fanmi pou fanmi. Ou konn sa ou konn sa m gen nan sinema, yon jèn fi gen dwa fè yon erè, tout moute met tèt ansanm pou yo lapide l. M panse si moun nan fè yon erè, ya, si moun nan te monte. Ou konn sa m pa renmen nan Widiana ankò, Demi ak Steevy fin di afè l, omwen li ta klase Demi, li ta di Demi nan kisa w ap mete m la, kisa m gen a Fedna? Paske se ou ki te monte sou rezo a, ou te di ou vle fè lapè avèk Fednaelle, ou vle fè lapè avèk Milova. Demi di konsa, oh, Milo, Fedna kraze Milova, l kraze Christie, l kraze Widiana, l kraze Strong, li panse li ka kraze m. Ou vin lage ti tonton kriye anba pòs lan. Eh, sa sa vle di? Ou lage ti tonton kote, emoji kote w ap kriye anba pòs lan. Sa vle di sa Demi, Demi apre sa w ap vin di ou fanatik Fedna ou sesi. Mwen menm, si se pou mwen menm, si se pou mwen, si se pou mwen menm, feyton moun sa yo p ap fè views. M pa nan yo menm. Mwen e tèt flit m ye, tèt pete m ye, papa. Banm ti Fedna, paske se li k pa janm Mwen menm pa gen tan. Pafwa m antre, pafwa m soti bonè, m antre ta lakay mwen. Sèl Fednaelle, ti entènèt mwen m ap peye, sèl Fednaelle m gade avè l. M pa gen tan m mache Ou pa ka redi peye wifi lakay ou epi moun pa gen respè pou ou, yo pa konn kijan pou yo pale. E sèl Fednaelle nan tout aktè. Non, m pa ka di, gen kèk aktè, e sèl Fednaelle nan tout aktris ki respekte fanatik. Gen lòt wi, men nan pati MK Agency yo. E sèl li respekte fanatik, li toujou ap bay fanatik, li konn kijan poul poul mennen fanatik li yo. On fanatik ka di on bagay ou jis ou pa okipel, men lè wap moute sou entènèt la wap di fanatik sesi, fanatik sela, fanatik fanatik bò lòt bò, li pa fè sa paske se tout fanatik ki ka fè w e se tout fanatik ki fè w, menm ke ou gen dwa wè ou wè gen JS, ou gen dwa wè gen JS, gen JS la, yo toujou gade feyton Fednaelle. E konsa gen fèt la, sa son pwoblèm, bon moun nan fè sinema, sa pa anyen, ou gade, ki pwoblèm ki gen nan sa. Lè moun nan moute sou entènèt la, wap di, oh, fanatik Fed, ou konn sa yo peze, ou fanatik Fednaelle yo se machann pwason, machann pwason, machann pwason, fè lajan, yo pa pral chita sou kont, yo pa pral chita sou kont, banm di w. Ou toujou ap di l, se paske ou entelijant, ou travay, ou rive kote ou rive jounen jodi avèk fanatik. San fanatik pa gen yon moun nan sinema la kap fè yon pa. Machann pwason fè kòb, yo pa pral chita lage pitit yo sou kont moun pou okipe yo, yap gentan achte yon les, yo pa pral tann yon dyaspora pou met les la nan tèt yo. Lè yon moun, gen anpil fanatik Fednaelle, sa k Ayiti yo, gen, si gen 100 fanatik Fednaelle, menm wap jwenn yon 50 pousan fè yon bagay, gen ki lekòl, Men sa k Etazini yo, tout moun sa k nan peyi etranje yo. Si gen 100 fanatik Fednaelle, e 95 pousan lòt bò wi. Brezil, Chili, Etazini. Ya, tout ap regle yon bagay serye, tout ap regle yon bagay. Genyen yo chita yo pap fè anyen, lè fini moun y ap swiv la pa janm ba yo yon konsèy. Ale lekòl. Kada ap joure Fednaelle, premye moun ki pou like se Milova. M sezi, menm lè moun nan te fè w nenpòt bagay, moun nan ou te konn di se bestie l ou ye. Se depi aprè Dubai lan wi. Eh eh Milova tou chanje, m pa ka di w kisa l te gen ak Fedna, Fedna sanble t ap fè moun sipriz, li pa t di moun si l ta pral Dubai. Paske eh aprè Dubai lan eh Konpa te fè yon live, yo rele Milova sou, yo rele Christoo, Christoo di m byen kontan pou Fedna, sa se yon bèl plezi pou sinema, mwen m toutotan medam nan sinema ap fè pwogrè m kontan, Christoo byen pale. Yo rele Milova li met telefòn nan sou mod avyon, lè Konpa di banm zen Dubai la byen, yo di nèg a vès la pa ka al Dubai. Oh mwen menm nan ki zen nap vin metem la mezanmi tanpri souple pou mwen nan ki zen nap vin metem la. Son aktris ki entèlijan anpil wi baz. Chak moun vle fouye l nan zen, li gen 2 aktris, yo li toujou pale w de 2 medam sa yo li pa janm kite yo men li di w li gen youn li plis alèz ou pa ka kont li pou sa. Ey banm diw, ou pa wè kòman sinema te bèl ti cheri lè w te konn ap gade les sœurs rivales.